M ap lite pou m rive laba. Kote ki gen lapè, lajwa, se la mwen vle rete toutan, nan bèl peyi de Kanaan. Wout la move, men m ap rive. Satan ap chèche fè m tonbe, men Jezi kenbe m pazapa, jouk mwen rive la nan laglwa. O Kanaan, bèl Kanaan, se la mwen vle rete toutan, kote lèt la ak myèl koule, kote ki p ap janm gen peche, se la m ap rete viv san fen, pou toujou ak Kris Sovè mwen. Mwen p ap mimire ni kriye, men m ap toujou pèsevere, ka Kris te soufri twòp pou mwen, fòk mwen swiv li jouska lafen. Salut, mwen se Benjamin Noël. Mwen se yon paraplejik pandan 29 an. Mwen se yon paraplejik, an bon kreyòl, mwen se yon andikape. Men yon andikape ki fyè de tèt li. Premyèman, paske mwen itil tèt mwen. Mwen itil zanmi m. Mwen itil fanmi mwen. Mwen itil kominote m. E mwen itil peyi m. Yon andikape pa plis ke yon fason de viv. Genyen anpil moun, pou pa di lamajorite, konsidere yon moun ki gen yon andikap kèlkonk tankou yon ka pèdi. M vle pale sitou de peyi tankou lakay mwen, Ayiti. Dayè, kisa yon andikape ye? Yon andikap, se jis yon andikap, se tou. Men, yon andikap kapab vin andikape w. Si ou kwè vrèman nan tèt ou, e si ou kwè vrèman ke li kapab andikape w, l ap rive. Mwen vle di w jodi a, ke ou pa dwe kite anyen andikape w. Ou dwe mèt tèt ou. Ou dwe fyè de tèt ou an tout sikonstans, antanke moun. Se ou menm ki limite tèt ou nan yon limit. Ou dwe santi w anndan ou, jan ou ye, fason w apwoche tèt ou, fason w gade w, fason w konsevwa lèchoz, fason w reponn moun, fason ou reponn moun lè moun nan apwoche w, fason ou resevwa aksyon moun nan anvè ou menm, ou kapab vin andikape tèt ou. Kèlkanswa jan sa ye, m ap di w jodi a, ou dwe sispann bay tèt ou limit. Ou pral mande m kijan? Ebyen, m ap di w. Premyèman, dayè, ou dwe kwè nan tèt ou epi aksepte kondisyon w. Aksepte kondisyon w nan plizyè fason. Kondisyone w pou w resevwa sa y ap ba ou yo. E pa an tèm de fizik, an tèm de kontak moun ak moun. Fason w konsevwa lèchoz, se konsa y ap rete. Si w panse ou p ap janm rive, ou p ap janm fè yon pa. Men si w panse tou, viktwa ou ke w deja genyen l, l ap rive. Premyèman, sa vle di ou oblije aksepte kondisyon, delibere espri w, konnen sa w vle, epi kwè nan tèt ou. E yon fwa ke ou delibere espri w, ou genyen pou w vin santi w lib. E apati de libète despri sa a, ou ka vin reyalize rèv ou. Tout ti rèv ke ou te genyen, ke ou gentan granmoun, ke ou timoun, kèlkeswa laj ou ye a, ou gen yon rèv. Ou ka panse rèv la pèdi pa rapò a yon andikap. E lè n di yon andikap, li ka fizik, li ka emosyonèl, ou ka pa wè, li ka twò, li ka gwosè ou, li ka tout fason, tout sa ke yo kapab konsidere tankou yon andikap. Men konprann byen nan tèt ou, ou se yon moun ki tankou tout moun. Lesansyèl, nou ka pa gen menm opòtinite, sa depan de ki peyi w ap viv. Men yon fwa ke opòtinite a vini, ou sipoze deja prepare pou w ka resevwa l. E preparasyon sa pa fèt lòt kote, nan ou menm. Nan sibkonsyans ou, nan jan w apwoche moun. Si ou deja imilye tèt ou, kwè m si w vle, lòt moun ap fini l pou ou. Pou m fini, m ap di w, fini dan le sans ke pou n fini ak pati sa a, kèlkanswa jan ou ye, delimite tèt ou. Delimite tèt ou pou w kapab jwenn sa lavi a rezève pou ou. M pa konnen ki bò l ap jete w. Konsa tou, li ka jete w yon kote ou pa t espere. Sa pral depann de ou. Depann de ou, si ou vle rive, w ap rive. Si w pa vle rive, ou p ap rive. Isi se travay mwen, e la m travay. Lendi, madi, mèkredi, jedi, vandredi, se la avèk elèv yo, sa e travay sa e Miami Dade College. M ap travay isi a depi 2000. M te antre kòm etidyan an 99, epi an 2002 m te gradye avèk diplòm, men depi an 2000, se isi a m ap travay kòm computer pwofesè. Epi isi a tou, fè plizyè lòt ti aktivite. Te gen yon klèb ayisyen, lòt elèv ki vini sot Ayiti, ki bezwen direksyon, ki bezwen guidance. Nou ede yo tou, nou fè plizyè lòt aktivite an tèm de kwa. Epi, isi an tou, kòm ou kapab wè la, se ofis lan, se main ofis lan. Kote nou antre al sign in, sign out, kote ou siyen. Building sa a, se building 7. Kote m te ye avan, se te building 1. La se la m sèvi, men gen 1, 2, 3, 4, 5 jiska 8. Lè m soti la, chak jou, m oblije siyen avan nan building 7. Avan m pake anlè a, m desann, m al siyen avè fingerprint. Then m retounen, m janbe lari an, kote m ap janbe la. M al nan building 1. Se la, sa depan de sa m gen pou m fè a, oubyen m rete nan room sa, oubyen m al nan yon lòt kote. Epi se konsa jounen an boukle, de lè m vini, then m fin fè sa pou m gen pou fè a, epi m desann ankò, m retounen menm kote a, al sign out, m remonte, epi m pran wout lakay mwen. Chak jou se menm woutin nan, sa depan de kote m vle pase a, atè oubyen anlè, nan machin mwen menm ale, mwen menm sèl. San ke m pa gen yon lòt èd ki ede m, ni mete chèz mwen nan machin mwen, ni ede m retire chèz lan. Sa m vle fè a, m endepandan totalman. Gen fanmi mwen, madanm, pitit, bagay konsa. M trè aktif tou nan o nivo sosyal, kote nan legliz mwen, kote nou ti jan responsab de teknoloji oubyen de tout sa k ap vini an. E se la m ye la, se la m ap pale avè w la kounye a tou. Isi an, sa a se bòd legliz la, sa se nan studio legliz la nou ye la. Kote nou sot fenk fè sèvis la kounye a. E ke tout sa ki la tou se ide pa m. Bonè w se ou menm, pa gen lòt moun ki ka ba w li. Yo ka ba w manje, yo ka ba w lajan, yo ka ba w tout sa ki egziste nan mond lan. Men si w santi w sèl anndan, si w tris anndan, si w regrèt anndan, si w gon chagren k ap manje w anndan, w p ap rive ankenn kote. Mwen mande w jodi a, delibere tèt ou. Paske bonè w se nan ou menm. M ka pran egzanp la sou mwen menm. Pafwa m konn rete m panse anpil. Men se pa panse pou m gade dèyè, se panse kijan li pral ede m avanse pi devan. Paske premyèman, m konnen lè m rive yon kote, kote moun ap travay oubyen kote mwen ap aprann, m oblije double efò m. Si m rive yon lòt kote ankò kote gen 3 pi bon, si y ap pran 3, m oblije triple efò m pou m konnen pou m ka pase. E pa nan pil non. Fò m fè m nan fason pou m bon. Bon paske m kwè nan tèt mwen. Bon paske m konnen jodi an se mwen menm ki kapab sèvi kòm egzanp pou ou. Bon tou, avèk ou menm m kapab vin pi bon. Lè m konnen sa m ap fè a kapab apresye pa ou menm, pa yon lòt ki kapab gade si mwen ka fè l, ou ka fè l tou. Pa gen anyen ki diferan de mwen menm ak ou menm. Diferans lan sèlman kapab se paske mwen menm mwen deja aksepte kondisyon m. M pa ka goumen avè l, mwen pran l. Mwen batay avè l, mwen genyen. E kote m rive jodi an, Kwè m, gen anpil moun ki pa t janm panse sa. Moun ki te konn wè m, ki te konn lonje dwèt oubyen gade ti mesye sa, kounye a y ap rele m Mesye Noël. Sa se pou yon fyète antanke pou ògeye, pou antanke pou ta kapab, m ta kapab di, konplekse. Lè moun nan di w pozitivman yon bagay, sa raple m lontan. M gade dèyè pou m di wi. Jodi a, efò m nan, efò ke m fè a, li ankouraje. Lè m nan travay, gen moun k ap gade m. M toujou santi m pi fyè toujou. Kounye a pou m wè m kapab, m nan yon pozisyon kote m ap ede lòt moun. Si m te dekouraje, m pa t ap kapab. M pa konnen konbyen vi m chanje. M pa konnen konbyen moun mwen ede. Avèk yon ti efò tou kout. Ke l te lekòl, ke l te nan travay, oubyen nan kominote kote mwen angaje nan legliz. Kèlkanswa kote m rive, mwen eseye poze yon pyon pozitif. Menm lè yon moun ta vle di a, oubyen l gade m de la tèt o pye, menm lè l ta vle di yon bagay, men lè l gade rezilta a, li oblije avanse, mande m kijan m fè l. M sonje yon lè, m ta pral lekòl FIU, kote mwen pran bachelier mwen. Lapli! Fè le maximum possible pou mwen, si w te kapab sèvi avèk eksperyans pa m. M ta kapab di, m p ap di siksè pa m non, an un mot, men devouman pa m. Paske siksè, chak moun gen dwa fè siksè nan jan w konprann li. Men lesansyèl, se reyisi vi w nan yon bagay. Pa tann yo lonje men ba ou. Oubyen, si yo gen pou yo lonje men ba ou, y ap lonje l nan yon fason avèk tout diyite w, tout respè w ke yo dwe w. Lè m fin soti nan technical school sa a, la m ap travay wi, m endepandan la. Mwen ale Miami-Dade College. La a, m dekwoche yon associate. M fè 2 zan la nan rezo, networking, m dekwoche yon associate. Bagay la bon toujou. Eksperyans koumanse ap rantre, m koumanse ap rankontre moun, moun koumanse ap respekte m, diyite, pèsonalite ki te deja nan mwen an vin ap ogmante. Nan Lancey Hopkins kote m di w mwen te lekòl, non sèlman m te meyè elèv, lè m vin travay pou yo kounye a, m te Employee of the Year, se mwen ki te anplwaye pou lane, ane 99, ou kapab wè sa isi a. De la etan kounye a, lè m vin gade kijan bagay la bon, m vin koumanse pran gou. M avanse pi devan. M al nan Miami Dade College. Miami Dade College, m antre la a, epi an 2002, mwen gradye avèk yon associate, se 2 zan, mwen gradye avèk yon associate nan rezo, ki se networking. Then fòk mwen di w tou, lè m antre la an 2, lè m gradye an 2002, m te gentan ap travay pou yo depi 2000, kolèj la. Kounye a m p ap di w mwen gen 11 an nan kolèj sa depi m ap travay pou yo. Pwofesyonèlman palan, se mwen madanm, pitit, se avèk travay pa m, konesans mwen, m sipòte fanmi mwen, tèt mwen, avèk tout lòt zanmi ke m toujou fè posibilite pou m sipòte nan fason pa m, peyi mwen, nan fason pa m, avèk apati de 2002, nèg koumanse vin pran plis feeling toujou. Gen pwofesè ki di mwen, well, Benjamin, ou gen potansyalite, poukisa w pa kontinye pou al nan inivèsite? M pran konsèy pa yo, epi mwen avanse. M fè yon lòt 2 zan ankò menm Miami Dade la, kote ankò m vin dekwoche yon lòt degre ankò, ki se te nan Computer Information System. De la etan, m soti Miami Dade, epi m fè tranzisyon an kounye a, m pral nan inivèsite. Fòk mwen di w, inivèsite te vin fasil pou mwen menm. M te gentan konnen sa m vle a, m te gentan fin pran feeling, m te gentan konn kisa m vle fè, m te gentan konnen ki kote m vle rive, e m te gentan konnen poukisa tou m vle rive la, nan ki entansyon e nan ki bi. E bi a pa t lòt bagay, se te pou afè fanmi, tèt mwen, bagay m te gentan reyalize sa yo deja. Men kounye a rèv pa m, rèv pa m menm, se te gade kijan pou m ka sèvi avèk sa m aprann bò isi a, avèk sa m aprann nan tout fason, sosyal, m ta kapab di akademik, antre moun ak moun, lè m di sosyal, e lòt aktivite ankò. M te gen yon sèl bi nan tèt mwen, ke yon jou, m ap kapab al pataje l avèk ou menm, frè m, sè m. Ke w kapab gade m, ou link tèt ou avè m. M pa pi bon ke w. M sèlman te jwenn yon opòtinite. Se menm opòtinite sa a m vle pataje l avè w, nan fason pa m. pou w wè kijan ou menm ou kapab kòmanse yon kote, epi de la, ou kontinye. Menm jan m te jwenn chans sa, ou ka jwenn chans sa a tou. Wi, m te kontinye nan yon inivèsite, inivèsite sa a te rele FAU, Florida Atlantic University. Lè m rive la, tranzisyon an te fasil. M te kòmanse yon premye degre, apre m vin kontinye yon dezyèm, then m vin rete nan yon bagay ke m te renmen anpil. Sa, fò m di w, sa, bagay sa m renmen anpil la rele literati, lapowezi. E si m te kapab rive jis kote m rive la jodi a, se gras a literati. Sonje m te pale w de anndan w, se la trezò w chita. E se la tou, chak lè mond lan te voye m jete, m rantre nan mwen menm. M kreye pwòp ti mond pa mwen pou m kapab viv, pou m kapab sipòte. E chak ti bagay ke m genyen, m ekri l. Konsa, anpil moun di m ekselan, m vin yon powèt. M vin ekri anpil. Kounye a, m vin rantre FAU, m kite konpitè, m kite òdinatè, m ta ka di, m rantre nan literati. E FAU, se la mwen dekwoche bachelier mwen dans la langue anglaise, ki se literati. M te gentan, depi lè m rantre isi de 94, m ap ekri. M pa janm pa ekri, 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 ekri. An 97, m te pibliye nan Miami Herald, nan menm Miami-Dade la, m te pibliye nan jounal lekòl la genyen. An 97 ankò, m te ale Washington DC, m te pami lè gran powèt mondyal ki te rankontre ankò Washington DC an 97, kote m te rankontre lè gran star, m ta kapab di. Lè sa a, m te santi m rèv mwen reyalize nan yon sèl sans. Paske m te gentan, pou mwen, m te gentan rive kote m te vle rive a. Paske m pa t menm espere sa yo. However, pa kont, li te deja nan espri m ke m ap rive yon kote kanmenm. Lè m wè m chita pami tout moun sa yo, avèk chèz mwen an, san diskriminasyon, san gade m sou kote, avèk tout respè, k ap rele m Mesye Noël, Mister Benjamin, m di wi, j'ai combattu le bon combat. Se sa k fè, nan lavi sa, ou pa dwe janm dekouraje. Pa janm dekouraje si sa poko bon jodi a, pa dekouraje si l poko bon demen, pa dekouraje si l poko, si w poko konnen kijan lè l ap bon. Men lesansyèl ou konnen l ap bon, men fò w fè efò pou l bon. FAU, mwen gradye avèk yon bachelier nan la lang anglèz. E kòm m pale w de literati, enben la ankò w ap wè liv mwen, kote an jiyè 2010, mwen te fè premye vant siyati mwen. Mesdames et messieurs, bonsoir. Good afternoon, ladies and gentlemen. It is my distinctive honor and pleasure to have you in our city of North Miami. On behalf of the mayor of Pierre and the entire council, I'd like to welcome you to our beautiful city. And as you know that we hold our gratitude towards MOCA, which is the museum, the only museum that we have in the city of North Miami, the best actually in town, for giving us that wonderful place to host Mr. Ben Noël. Tonight, I don't think that I have too much to say about myself, but I have a lot to say about someone that actually love life. And I think, as many friends call Ben, is that you shouldn't allow anything in life to stop you from achieving your goal. And this afternoon, I think that Ben, for those of us who are his friends, can contest that Ben is a really, really the great activist that God can actually have on earth. A lot of times that we know that activists go out there and talk on behalf of a community. But Ben showed to us that we don't need two hands, two legs, two eyes to do great things. And tonight, I would like to say to Ben that I wish that not only myself, but all of us here tonight have the courage that he has to not only write a book, but to do a good representative of human being and humankind. Because the time that when I met Ben, I thought that I met a handicapped person, and I started feeling sorry. But when I get to know him, to hear about him, I said I need to feel sorry for myself because I have two hands and two legs. I don't think that I accomplished the things that he has been accomplished. And tonight it is again an honor for me to host Ben in our city of North Miami. Once again, thank you and welcome. 786 356 40 70. Ou ka pèdi nimewo? Ou ka pèdi nimewo? Yeah. Samy, apporte le livre. Thank you for the recognition. Huh? I don't know what it's for. Swiv mwen toujou, n ap swiv mwen ansanm avè m la. Isi a se gratitid. Se liv ke m t ap pale w ke ane pase m te fè vant siyati mwen. E m vin deside fè sa, se lè m rive FIU. Paske sonje m di w m switch de computer a literati, kòm m te deja kòmanse ekri depi Ayiti. Kontinye vin isi, chak ti bagay mete sou papye. Kè kontan sou papye, ti tristès sou papye. Then, men m pa janm kite anyen kouvri m oubyen kouvri jwa ki nan kè m. Dabitid, gen moun ki konn di m èske m janm fache. Wi m konn fache. Men, se kijan w fache. M fache pou le moman, then m kite l go. Li ale, paske m pa ka fè anyen avè l, li deja pase deja. Mentnan, this is, sa se premye liv mwen. Gratitid. Isi, w ap kapab wè mwen. W ap ka fè konparezon an menm kote a tou. Sa se mwen menm. Kilès nan yo ki pi mwen menm? Toulède se mwen. La m te kanpe sou de pye mwen. M te nan pwosès pou m te vini sa m ye jodi a. E kòm pwofesi pa w, kote pou w rive a w ap toujou rive. Menm si l ta kanpe nan wout, oubyen w kanpe nan wout, sonje byen pwofesi w pa janm kanpe. Ou gen dwa gen yon bagay ki fè ou menm ou fè yon ti kanpe. Men kounye a se ou menm kounye a la lè a rive pou travay 4 fwa plis pou gentan jwenn avèk pwofesi w, pou w ratrape l kote l ye a, paske li p ap janm kanpe. E chak lè m gade l, pou m sonje kote m te ye, chak lè m gade m kounye a, pou m sonje kiyès ke m toujou ye, ke m pa dwe chaje. Chanjman m p ap mennen m okenn kote. Negativite byen si, m vle pale, men chanjman pozitif la ap mennen m anpil kote. Sa se gratitid. Lè m rive FAU, m gradye FAU avèk yon bachelier nan la lang anglèz, English, literature. Lè w fin pran gou yon bagay, ou vin wè gen posibilite, gen potansyalite, ou oblije toujou ap chèche. Ou p ap chèche pou tèt pa w sèlman, w ap chèche pou tout moun ou panse ki ka benefisye de sa ou menm ou jwenn nan. Ou pa sere l pou ou, ou pa sere l pou fanmi w, ou pa sere l pou zanmi w sèlman, men ou pataje l avèk tout moun ke w rankontre sou chemen w. Dabò, filozofi m tou, sè ke lè w fè byen sèlman pou fanmi w, ou pa ede. Se lè w ede lòt moun andeyò de ti klan w, andeyò de, m ta kapab di, fanmi w, andeyò de lòt moun ke w konnen. Se lè sa, daprè mwen menm, ou ede. Wi, mwen te pale w de FAU, zanmi m. Men FAU, Florida Atlantic University, sa se pou bachelier mwen. Se la m te soti avè bachelier mwen ki pèmèt de literati etan and so. Men m te gon rèv, rèv sa a poko te janm konkretize. Se te al aprann kote pou m ka vin travay avè w. Se lè sa m ale nan Saint Thomas University, m al pran yon metriz nan Special Ed. Florida Saint Thomas University, se la mwen pran yon metriz nan Special Education. Avèk yon sèl entansyon, pou m vin travay ansanm avè w, pou m ka eseye transmèt ou sa m jwenn. Kounye a m gen ase de bagaj pou m kapab transfere ba ou. M gen metòd la, m gen fason an, m gen eksperyans lan, kounye a m gen metòd la, oubyen m ta kapab di m genyen package la konplè. Men m p ap kite w pou m di w, san ke m pa di w, andeyò de tout bagay sa yo, gon bagay ki te toujou ede m surmonter toutes les difficultés as well. Se te mizik. Sa vle di, m te toujou nan tou lè branch, tou lè, kote sa a kanpe, m kontinye. Kote sa a kanpe, m kontinye. Sa vle di, m pa t janm gen tan pou m te panse negatif. M pa t janm gen tan pou m te gade dèyè, men a lèd de Kim, tout sa wè ka fèt, posibilite a, se chèz mwen. Chèz sa a, m kapab di w ankò, si l pa t egziste avè m kounye a la, m t ap oblije kreye li. Paske sou chèz sa a, kote m rive jodi a, m pa kwè si m te sou de pye m, m t ap janm rive. Ya, la ankò, m ap prezante w, prezante n madanm mwen. Kontan? Bon, konsa, m ta kapab di, m sonje yon lè m t al yon kote, epi yon patnè m te fin pale avè l, epi li gade di, Se vre menn, dam sa yo damou? M di, ya menn. Se bon w gen bèl madanm? M di, mesye, bon, m pa ka pa gen bèl madanm, m bèl monchè. So, se jis, pafwa nan lavi a, pa gen anyen, pa gen anyen ou pa ka achieve, pa gen anyen ou pa ka jwenn si w vle. M pa kwè, sitou konnen fi, pa gen yon fi sou latè ki pa renmen bèl bagay oubyen tout fi konn sa yo vle. Alò m pa kwè chèz la te enfliyanse w. Sa anpil, hein? No. Ya, pa la pou nou, non. Chèz la te enfliyanse w? Pa ditou, pa te enfliyanse m. Ou jis wè moun nan, men e pa le kote fizik oubyen le kote andedan, kiyès la? Non, m pa t wè chèz la ditou. M te konn chèz la paske ou te deja di m chèz la. Non, chèz la se mwen menm, m pa ka pa pale w de li. Ya, sa vle di ke m te al wè pi lwen ke chèz la. Sa vle di, lòt fason an ou ye a, se ou menm. Lòt fason moun nan ye a tou a, se li menm. Sa vle di, pa lòt moun nan pa pi bon ke mwen pa m, pa w pa pi bon ke pa m, nou chak gen sa ki jiste valè pou nou menm. M ta kapab di ke se, ou gen dwa pa kont, men fò w travay pou w ka genyen, pou w ka rive kote w vle rive a, pou w ka gen kenbe yon ti madanm konsa. Byen ke wi, li pa wè chèz, li pa wè sesi, men kanmenm, fò w ka nan yon mezi, yon nivo, mete manje sou tab, sesi, sela, and so on and so, pa vre? So, an jeneral, lesansyèl lide se travay di pou rive. Kèlkanswa jan sa ye, kèlkanswa, m ta kapab di, si w ta vle kite andikap la andikape w, non. Travay di pou rive, si se lekòl la, akademik lan, pwofesyonèl la, eseye travay di pou rive. Depi ou jwenn yon ti sipò, ou pa bezwen anpil anpil sipò. Kèlkanswa ti pòt yo ouvè pou ou a, eseye maksimize l, jis pou w ka rive kote ou vle rive a. Epi avèk andirans, pèseverans, konpreyansyon, respè, renmen yonn pou lòt, w ap rive yon jou kanmenm. Epi si se yon gason, w ap jwenn moun ki, fi ki pou ou a pi devan. Si se fi a tou, w ap jwenn gason ki pou ou a. Tout sa ki fèt, li te dwe fèt. Tout sa k panko fèt, oubyen li gen pou l fèt. E tout sa ki fèt, li te dwe fèt. Tout sa ki ou wè k panko fèt, li pa dwe fèt. An en mo, mwen menm, se chèz mwen, chèz mwen. Si se pye ou gen pou flannen, flannen, se pye w. Byen ke m te konn mache deja, se m konn di w sèl gen. Gen defwa tou m tèlman konn mache, pye m konn fè m mal. M chita, m chita. C'est ma vie. C'est ta vie, c'est notre vie, pa vre? Yeah. Epi le pwen tou se aksepte sitiyasyon an jan li ye a, piske w deja ladan deja. Se lesansyèl. Ou pa ka tchwe tèt ou non. Se sa pou moun nan konprann, fò l aksepte sitiyasyon epi bouje pou pi devan. Ya, ya, paske ou te fèt nan fanmi oubyen ki, m ta kab di ki gen kòb oubyen ki malere oubyen ou pè frekante, ou vin pè frekante lòt nouvo zanmi, ou vin gen zanmi fanmiy nan vin pa vle wè w ankò oubyen fanmiy nan menm yon ti jan renka renka avè w, yo pa fin santi yo koutwaze, yo pa vin santi yo, m ta kapab di alèz pou yo ta, pou moun ta konnen yo gen yon moun tankou nan fanmiy yo oubyen kèlkonk. Just ou menm. Pa kite anyen. Endikape w. Egzakteman. Lite pou m rive laba. Kote ki gen lapè lajwa, se la mwen vle rete toutan, nan bèl peyi de Kanaan. Wout la move men m ap rive, Satan ap chèche fè m tonbe, men Jezi kenbe m pazapa, jouk mwen rive la nan laglwa. O Kanaan, bèl Kanaan,. Se la mwen vle rete tout tan, kote lèt la ak myèl koule, kote ki p ap janm gen peche, se la m ap rete viv san fen, pou toujou ak Kris Sovè mwen. Mwen p ap mimire ni kriye, men m ap toujou pèsevere, ka Kris te soufri twòp pou mwen, fòk mwen swiv li jouska lafen. O Kanaan, bèl Kanaan, se la mwen vle rete tout tan, kote lèt la ak myèl koule, kote ki p ap janm gen peche, se la m ap rete viv san fen, pou toujou ak Kris Sovè mwen. Mwen p ap mimire ni kriye, men m ap toujou pèsevere, ka Kris te soufri twòp pou mwen, fòk mwen swiv li jouska lafen. O Kanaan, bèl Kanaan, se la mwen vle rete tout tan, kote lèt la ak myèl koule, kote ki p ap janm gen peche, se la m ap rete viv san fen, pou toujou ak Kris Sovè mwen. O Kanaan, bèl Kanaan, se la mwen vle rete tout tan, kote lèt la ak myèl koule, kote ki p ap janm gen peche, se la m ap rete viv san fen, pou toujou ak Kris Sovè mwen. Restore m, prepare m, abite mwen Bondye, pou m ka viv yon lavi ou mande. Pa kite mwen mache lwen prezans ou souple. Vin nan mwen, kontwole mwen souple. Se pou ou m vle chante, wi pou ou m vle pale. Pale. Kote mwen pase, ke prezans ou nan mwen. Restore m, abite m, viv nan mwen, o Bondye, pou m sèvi w ak tout sa m posede. Vin nan mwen, repare m, vin chanje mwen, Senyè. Wete tout. sa k pa bon.